m ap vini tande, m pral kot yon moun deyò a la. Ki kote w prale manman? Ah papa, m pral kot yon zanmi m la. Kounya e men menm, kounya la ou pral soti e men menm, m pap manje men menm. Depi m maten m pa pran anyen an. M pap manje? Bon se azil mwen ye? Bon papa pa gen anyen la, pa gen lwil, pa gen magi pou m fè manje. A kisa m pral fè manje a la? Ah m pa konn sa w ap di la, w a degaje pou fè manje pou manje. Se bon tande. Hein? Ah, kounya la ou wè vag lanmè ap vini, konnen se lajwa l pote. Se bon, atansyon! Chéri. Oh, bebe. Kòman w ye menm? M anfòm, wi. M anfòm, wi. Ah, m poze m anndan la menm. Apa w gentan vini? Wi, bon m te di m ap vini. Ah, m tèlman grangou la menm. Ou panse ou sa w pote mwen la, ou pa pote anyen mwen? Non, m pa pote anyen. Bolo. Pa gen yon tristès konsa. Ti Belo. Kòman w ye la? Nou la oh. Apa nou papa? Apa m pa wè ou. Apa mwen konnen nan raje a m ye gason m. Ba wi. Gade Ti Melo mesye. Ou konnen fèt rive frè m nan. Lè w ap plante gade. Ou wè lè w ap plante. Men yon sèl bagay m wè fèt rive ou toujou sal wi. Men sa k gen gason m se konsa wi m toujou nan raje gason m. Depi w toujou nan raje a e toujou konsa wi gason m nan. Men fò w benyen tou Ti Melo. M pa tande w ditou non sa k pase. Men nou la nou la. Kote ou pral chita? Chita non chita non chita chita la chita la. Pa gen pwoblèm gason m. Moun dò la gason mwen. Mete moun dò la gason mwen. Bon, ou gen kouraj kounya fò w ka leve gwo blòk sa. M konnen w pa janm manje. Lè m jwenn m pran. Lè m jwenn m pran. Kounya gason m kòman timoun yo ye? M kwè m kwè jèn fanm la, men jèn fanm nan leve la, li li pran, li vire bounda l ale. Hein? O m te di la, o papa m ap vini. Mwen menm papa m ap mouri grangou lakay la la. Tèlman nou pa gen anyen. Men ou pou ta degaje w la ou chache yon bagay mwen la m pako manje non. Kisa m pral fè? Men degaje w tcheke lakay ou a menn. Papa w e granmoun li ye li gen dwa sere lajan. Bon papa m grangou pou kò l. Li gen dwa di l grangou epi l ap sere lajan wi menn. Papa men joure l sot joure m la pou grangou paske m pa fè manje ba li. Kèt menn. Enben tout lespwa m e sou ou li ye la. Oh oh! Kòman kòman l sòti l pa fè anyen a pè Polo? Anyen, anyen! Gade de radòt. Bon, bon, menm mwen menm sòti nan raje a la epi m gade si m jwenn yon ti bagay m pase nan bouch mwen la. Ou di m li pa fè anyen? Bon, jan m grangou la Ti Melo, anyen m pa pran non. Ban mwen, ban mwen. M pap ba w. M pap ba w, m pap ba w. Ou pap ban mwen? Lè m kwit, lè m kwit, lè m kwit, m a ba w. Lè m kwit sa m a ba w. Ok. Lè zanman m ye. Sa va, sa va. Ou visye, ou visye, ou chich. Tande, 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 tande. Tifi w la di konsa. Ok. E kann nan k antre nan gòje m. Ban m bay pou ou. Mwen kite l, kite l. Ou pa poze l kesyon. Ki kote la li? E! Pa gen anyen nan kay la pou nou manje. Kounye a, kote w lage tifi sa a? Bèl ti chèdèv timoun sa a. Ou lage l. Ou mechan wi. Ou pa poze l kesyon. Ou sanble yon papa visye. E pwoblèm sa m gen avè w. Ou gen vye defo lakay ou. Ok cheri, m pral, li te mete tapi, m pral leve lakay la la pou m al gade sa m ka jwenn pou m pote pou ou. Men degaje w non cheri, m konnen w menm Men e pwoblèm sa tou wi cheri. Kisa? Se sa fè m toujou di pou fò w chache yon bagay pou fè. Ou pa ka rete konsa toutan. Kèt. Cheri, m ap chache, m pako jwenn. W ap chache ou pako jwenn. Lè w tout lajounen w kouche, w kouche. Ki w ap jwenn nan? Pa enkyete w cheri, pa enkyete w. Pa enkyete w. Men al degaje w non, m ap tann ou. Ebyen ok, m ale bye. Dakò cheri, m ap tann ou talè. Konsa pou nèg gen fanm men. Ya. Konsa pou nèg gen fanm. Oh, konnen e jenn fanm li ye. Ou konprann li gen ti mennaj li la. Ti kanò. Ti kanò, ti nonm, ti nonm, ti nonm serèt la. Ou konprann men e bon timoun li ye wi. Li gen dwa pa gen lajan men e bon ti bagay li ye. E bon depi l antre, depi l soti la, l ap antre la, l ap antre on va vye kwi pou mwen la. Va vye kwi sa, m ap manje l la, m ap bwè dlo, m dòmi. Kounye a la ou menm ou san pitit. Tout sa w gen ou jete l atè. Ki ti kanò? Ki ti kanò, Pè Polo? Bon, men radòt la. E pa ti nonm konnen k p ap leve lou, p ap leve yè a? Grate santi a? Ey! Ou mele. Hein? Ou kite l anba, ou kite l antre anba ti bwa sa. Anba ti bwa sa m konnen an, konpè. Ey! Ou vann nan zobo. Bonswa, madmwazèl. Bonswa. Bonswa, mesye. Bonswa. Ou ka vin ba nou, silvouplè? Wi. Ou pa konn Pè Oscar bò isi a? Pè Oscar. Non, mwen pa konnen l non. Ou pa konn moun. E moun ou pa konnen? Pa gen youn nan fanmi kòmè sa k bon non. Oh! Ankò te di m konsa tifi w la e tifi li ye. Enben kisa li ye? E bon tifi li ye? Sa pou li ankò? Oh oh! Sèlman ti Melo m di w, lè w vin ka moun, konn nan kisa w foure djòl ou tande. Foure bouch ou kote pou foure l. Ou visye, ou defo, ou chich, ou tripotay. Sa ou chanpyon ladan l. Pandan m granmoun, m gen pitit fi m, m ap jere pitit fi m, kounye a w vin di m, men sa m fè avè l. E jèn tifi li ye, li wè yon moun li renmen, l apresye l, li ret avè l. Kounye a w vin di m grate santi, li p ap leve lou, li p ap leve lejè. Sa pa gade w. Ou pa konn pè Oscar? Jan Oscar popilè bò isi a la, ou konnen mwen m fèk antre la, m pa konnen zòn nan byen, yo di m se bò isi a l abite, m pa konnen kay li byen. Jan Oscar popilè bò isi a, ou pa konn Oscar? Non, mwen gen dwa nan zòn nan, men m pa oblije pou m konn tout moun ki nan zòn nan. Ah, ok. Enben, gason, si e konsa w pale, bon, jou va jou vyen. Wa sonje m te pale w. Wa sonje m te pale w. Rete avèk tifi w la. Rete avèk ti kanò w la. Pa isi. M p ap pale avè w ankò non. M pale w, e zanmi m ou ye, m pale w, ou pa vle tande m. E pa vre? Gade dan w. Madmwazèl, an palan de sa, e, bon, m fenk antre la, e, kòm se komisyon sa m te pote pou pè Oscar, bon, m pa gen moun pou m fè yon ti pale epi pou m vire nan zòn nan la pou m ta kominike. Sa t ap deranje w si ke, kòm mwen yon bèl moun ou ye, m pa konnen si toutfwa nou ta fè kontak. Apa gad machin nan, machin nan lèd. E paske pa gen gaz ki fè mwen ap woule sa. E menm de lòt wi, ou konprann. E m ta renmen fè ti gen kontak ou pou n fè ti pale bagay sa yo, ou konprann. M pa konn sa w panse. E si sa t ap deranje w pou ta ban m nimewo w. Bon, pou nimewo m lan, li yon ti jan enposib paske m gen yon moun nan vi m. Men de preferans, si w ban m pa w la, l ap pi bon. Non, m pa wè l pwoblèm non, si w ta ban m nimewo w. Paske w ta gen dwa di m kilè pou m rele w. Men, kòm m pa gen pwoblèm, kòm ou mande m pa m nan, m ap ba w pa m nan. Li pa pwoblèm. Wi, li pa yon pwoblèm. Ya, m ap ba w pa m nan. Ok? Men, ban m mete l pou ou. Ok? Ok. Mwen, m espere ke m ap jwenn apèl ou paske, bon, m panse sa p ap deranje w si w ta rele m. Ebyen, ok, dakò, m ap fè sa, pa gen pwoblèm. Ya, ok, dakò. Ok, ok. Kounya la, sèlman Ti Belo, wè w vin a joumou an la, ou pran l ou foure l anba bra w, w al lakay ou al manje l pou kò w, e pa vre? Epi w vin la vin manje nan manje moun isi a la. E plante m plante wi menm. Plante m plante. Toutan m pale w. E toutan m pale w. Visye. E sa m ta sal bèk ou a manchèt la. Ey! Ey! E wè m la pa konnen ke. Ah sa gade zo mouda m. E pa zo mouda moun konn ye. Ou gen pou wè. E sa w te vle? Kaka. Kaka. Mouche. Oh bebe, apa w gentan tounen? Wi, m gentan tounen. Ah, vrèman ou pote bagay la mwen la? Bon, m pa menm rive lakay la. Oh, kòman sa cheri? Kòman ou pa janm rive lakay ou? Sa k pase? M pa rive lakay la. Sa k pase? Bon, m di w sa k pase a. Pandan m al lakay la, m wè yon mesye sou yon machin. Li di m se yon dyaspora li ye. Bon, m pa menm, tèlman sa pa menm enpòtan pou mwen. Li mande m nimewo m, m pa menm ba li l menm. An kounya ou gentan nan, ou gentan bezwen lòt nèg? Kòman m bezwen lòt nèg la? Oh, Bondye ou jwenn yon mesye sou machin ap di dyaspora. Kounya ou bezwen jèn gason aprè m. Kòman m bezwen? On lepè li oubyen jèn gason? On lepè, on dyaspora. On lepè? Wi. Oh, an, enben esplike m non, esplike m non. Nou pral kale tèt mouche. Ebyen sa m vin pale avè w la, ou pa ka tande m sa m ap di w la. Pale non. Kounya li di m se yon dyaspora pou li, premyeman, li wè m li jis mande m pou yon moun men m pa konn moun nan. Ok, ok. Kounya li tonbe ou konnen gason, li tonbe koze. Madanm ou bèl. Ah monchè. Li mande m nimewo m, m pa ba li l men. Ou pran pa l la? Wi. Enben sa wi. Enben, enben. E pa gen pwoblèm non, men poukisa w pa rele l kounya la? Mwen t rele l monchè. Ebyen tann non cheri, sa w gou prese a. Poukisa w pa rele l cheri? Rele nèg la fè l vin la. Fè l vin la. Ebyen ok talè. Bon gade si l pa kite mesaj pou mwen. Alo bonswa. Wi se demwazèl talè a. Wi kòm m te wè w nan machin. Men kòm se la m wè m pou kò m lakay la. M pa konn si sa ap deranje w. Pou pase vin fè yon ti tan ansanm avè m, m pou kò m lakay la. Pou n fè yon ti pale. Ebyen ok m ap tann ou. M ap kanpe nan kafou a. Paske ou pa konn kay la. Ebyen ok m ap tann ou. M ap ba w lari a, m ap kanpe tann ou. Pou m ka fè yon sin pou w ka wè ou pa t konn kay la. Ebyen ok. N ap vini wi cheri, ou menm sa w ap fè? M ap okipe w, m ap jere tout bagay. M ap jere tout bagay nèt. Depi w di m. Anndan m ap ye, m ap jere tout bagay. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Bon, ou wè m tou antre. Dakò. M al tann li bò lari a. Ya. Bonswa madam. Bonswa. E kay la sa? Wi e kay la. Ok, ok, kòman ou ye menm? Anfòm wi. Anfòm? Dakò, dakò, dakò. Epi desann machin nan non pou m ka antre. Ah ok dakò. M pa konn si m byen pake. Ah, m bloke lari a wi menm. Non. Kote m ye m bloke wi. Ok, mèt chita? Wi, mèt chita. Ok. Ah. Toutous, gad toutous lakay ou. Chaje toutous wi. Ou ban m chèz epi ou menm ou ret kanpe. Kòman ou pa alèz? Se pa lakay ou? Non, mwen pa gen pwoblèm non bro, se lakay mwen. Ya, kòman w ap viv la? Pou kont ou oubyen? Ah bon, pa reponn cheri, m poze yon kesyon ou pa reponn. Oh, eskize sista,